Bonjou Leprince, se yon plezi pou m patisipe jodi a nan Etanda avè w. Paske menm jan ak tout moun, m grandi nan tande mizik, e dayè tout stil mizik, sof ke rive yon moman nan adolesans mwen, m te kòmanse, oudimwens m te gen chans, fè mizik, pwodui mizik, fè mizik sètadi fè beat, bon, nan domèn rap, notaman m pa t rapè, m te yon rapè antouka rate, men m te vin beatmaker, Maestro yon gwoup ke m te kreye avèk kèk lòt zanmi, donk m te gen posiblite pou m ap travay sur des instrumentales, vwala, fè mizik an vrè, òganize, konprann tout sa k dèyè pwodiksyon mizikal e anrejistre mizik tou, odela de fè beat etc. M te gen yon studio anrejistreman dayè ki te egziste jiska resamman ki se Bar Music. Donk vwala, si m ka di sa, se sa. Pa la suite, akoz de etid mwen, tou sa, m te oblije kanpe, oudimwens, wè, kanpe sou kesyon mizik pou m vin an Frans deja. Men depi Ayiti, m te, nou di, m te gentan fè yon ti kanpe, men m vin pito vin rete yon fanatik mizik. Sètadi, m toujou ap tande mizik, m toujou enterese a sa k te enterese m nan mizik depi lè m t ap fè mizik. E m panse m se yon gran fanatik mizik, notamman rap mizik. Mizik ki make anfans mwen, pou m reponn kesyon de manyè dirèk, se yon mizik tankou yon mizik Fantom, m kwè, yon gwoup ki te rele Fantom, ki te rele Pou Lavi. Se Pou Lavi, m pa fin sonje tit lan byen. Ou yon lòt tankou All Love Is Forever, e pa Ansito, Ti Joe pito, dimwens konpa kreyòl, yon mizik tankou Li Pa Vini. Mizik sa yo se de mizik, vwala, m panse ki te vrèman make m nan anfans mwen. Men m te kòmanse tande tout mizik pa la swit ke lè m vin pi gran, m vin plis enterese a kesyon rap, tout pandan ke m toujou kontinye tande tout lòt stil mizik jiska mentnan. Mwen renmen atis ki pran mizik la pou yon package, sètadi ki alafwa genyen sa n te ka rele teknik, bon m ap itilize yon langaj ki enpe nan mond rap la, sètadi alafwa ki gen skills, ki gen teknik, sa nou rele teknik lan, men alafwa tou ki kwè tou nan pwofondè sa y ap chante a, ki kwè nan, an nou di, kilti la, ki kwè nan, an nou di rap ke nou di pwezi, men lè w ap tande tèks yo, ou wè tèks yo trè powetik, trè pwofon tou, tèm ki trete yo enteresan. Byen ke mwen menm pa vrèman gen yon tèm m a pral di se tèm sa, tankou li kapab konsyan, li kapab trip, li kapab politik, men lide pou mwen an se kalite a, odela de tèm k ap trete a. Après l'accusé, je rentre sur 75 BPM. Je viens abuser du son, nourrir l'incendie. C'est dans mon ADN, clique et je brandis le micro, vous cliquez, cliquez, stéréo bandit, toujours pas domestiqué, ma dalle a grandi. Se rapè prefere m. Men odela de rapè prefere m, pou mwen menm, nan kesyon rap, se yonn nan moun, antouka, ki fè rap jan m renmen l lan, si m kapab di l konsa. Jan m renmen l lan, sètadi yon rap ki genyen tèks, ki gen amoni, ki genyen pwofondè, ki pa sèlman fèt nan yon lojik, an nou di, pirman komèsyal, oudimwens nan yon lojik pou fè moun danse sèlman, men se nan yon lojik kote ke ou ka alafwa danse si w vle, men ou kapab tande, ou kapab reflechi, epi ou wè tout, an nou di, pòte powetik ki genyen nan tèks yo, nan mizik yo. Donk se youn nan rezon ki fè ke m akwoche m anpil avèk Lino e m akwoche m rap de manyè jeneral, se sa k fè m renmen rap, men m akwoche m avèk Lino paske l reprezante tout sa. An nou di stil, bon, pa stil, si m rete nan rap la pito, keseswa rap ayisyen, rap kreyòl, rap anglè, mwen menm, m panse retrospektivman, premye atis ke m t ap mete nan tèt lis lan se Lino. M klè sou sa, se Lino, aprè kou. Pa la swit, m panse moun ki t ap vini, m panse Mistè t ap vini an dezyèm pozisyon. Mistè ki se yon ansyen rapè, bon, ki pa tèlman koni de nos jours, notamman nan nouvèl jenerasyon an, se yon ansyen rapè Magic Click. E m panse li t ap vin an dezyèm pozisyon. An twazyèm pozisyon, m t ap mete Ouragan. Ouragan tou se yon ansyen rapè gwoup Mistik, byen ke m gen enpresyon li gen yon dènye pwojè k ap soti nan jou yo, men li te nan Mystic 701 avèk Mystic 7, pa 701, 703, avèk K-Lib, Eud, Dead Crazy. Donk se li menm ki t ap vini. Pa la swit, m panse m t ap pran potansyèlman Dad. La m bay yon fransè, twa ayisyen. Aprè si m fon pyoche nan rap ameriken an, m t ap pran yon Jeezy. Vwala, anfèt, li konplike pou m ka di l ke li konplike pou m fon lis e pou m ki klè, paske an vrè, an reyalite, sa ki enterese m sitou, m renmen mizik, m son fanatik mizik, si m kapab di l konsa. Donk, an reyalite, depi ke li ale nan kad sa ke m renmen yo, sètadi kategori, jan m sot ap pale de Lino, sètadi ki alafwa bay tèks, amoni, ke teknik lan, tou sa, m ap renmen l, byen ke m gen des atis fetich, tankou tout moun, ben, Lino la, anfèt, petèt la pandan m ap pale la, lis sa ke m sot bay la, li se li k vin nan tèt an de manyè trè spontane. Potansyèlman gen lòt moun. Men si m jwe nan konpa, Zafèm an tèt de lis, pa gen manti nan sa. Zafèm, epi m panse m ap pran Richie. M anvi di, poukisa m di Richie? Sa di pa menm gwoup Richie nan yo a, sa di keseswa Richie lè l te nan Zenglen, Richie lè l te nan Klass, mwen renmen Richie kòm atis. Epi gen Ti Joe, genyen Medjy, enposib pou m site sa yo sèlman. Men m renmen atis sa yo sitou pa rapò a orijinalite tèks yo, orijinalite mizik yo, odela de tout sa k ap fèt epi ou gen enpresyon se de moun k ap fè mizik ak kè. E pou mwen menm sa enpòtan pou mwen menm, lè m santi yon atis ap fè mizik ak kè, menm jan bon, m t ap bliye sa nan rap yon moun tankou D-fi, m renmen D-fi anpil, paske se yon moun m gen enpresyon k ap fè mizik avèk kè l. Alò, mwen menm, klasikman, mwen renmen fè yon dekantasyon ant de stil moun, ka toujou gen lòt kategori, men gen de stil atis pito nan kesyon mizik, genyen atis k ap fè mizik pou mizik, sètadi se sa m rele mizik ak kè a, e gen yon lòt stil atis k ap fè mizik sitou pou komèsyalize. Sa pa vle di ke yonn pa gen melanj ant tou de, fòseman si w fè yon mizik, w ap atann ke l komèsyalize, a l'inverse un peu si w ap fè mizik komèsyal, gon minimòm kanmenm atistik ke w ap mete ladan. Men, m panse li kapab, ou kapab fè dekante de stil atis sa yo nan kiyès ki pi enpòtan nan pwodiksyon mizikal yo. Donk, jisteman, sa ke konkrètman yon moun ka fè mizik ak kè pou mwen, se yon moun nan entansyon, an nou di, pwodiksyon an, se sa k enpòtan pou li, se pote yon mesaj, bay yon resanti e sitou rete fidèl a li menm kòm atis pou li kreye yon sans otou de mizik li, li kreye kòm te ka di yon konsèp lè w konnen atis sa ki kapab idantifye l e tou pa fòseman tou ap fè mizik pou fanatik. Lè m di mizik pou fanatik lan, byen okontrè, ki kapab choke fanatik li, nan sans ke li pa pè pran risk, li pa pè fè de pwodiksyon ke l santi, ke l pa fòseman konnen ki ka mache, men li fè l jis paske se sa ke l santi, se sa l anvi eksperimante. Pou mwen, se sa k rele mizik ak kè. Alòske, alenvès, yon moun k ap avan tou fè mizik komèsyal, se yon moun ki konnen sa piblik la ap tann e k ap pwodui yon fason pou l satisfè sa piblik la ap tann nan. Sètadi, li konnen ke se rabòday la k ap mennen nan moman an, moun, a, fò m fè yon mizik rabòday. Se m pa konnen se yon mizik kriye, mizik lanmou k ap mennen, a, fò m fè tèks lanmou. E otomatikman ke l wè l mache, l ap fè ke sa paske se yon fòmil, se tankou se yon bagay endistriyèl, li mache, li kenbe l paske l ap fè l. Alòske mizisyen k ap fè mizik ak kè a, li plis vèsatil, li se yon touch a tou, paske l ap chache, l ap inove paske se sa, se ekspresyon atistik la ki enterese l avan tou. Donk se kategori mizisyen sa ke m renmen jeneralman. Menm si pou otan, sa pa vle di ke moun sa, lè ke, an nou di li gon siksè nan yon pwodiksyon, li pa kontan. Sa pa vle di ke li oblije rete underground, non, li kapab toujou ap byen mennen, men toutpandan li pa, kòman m te kapab di sa, trayi esans mizik li. Li senp, pou mwen menm, Richie, fè mizik ak kè, kòmsi, keseswa lè Richie ap pale de mizik la, keseswa lè Richie ap fè tèks, ou gen enpresyon Richie toujou nan yon sousi pou li depase, kòman m te ka di sa, enpe inove, si m kapab di l konsa. E li pa pè tante de lòt bagay. E Arly, m panse se yon atis ki plis rete nan yon konfò, nan yon solisyon k ap mache, e pou mwen menm ki plis bay lè yon atis ki wè avan tou lojik komèsyal, lojik ke m ka fè yon mizik, mizik la ap mache, m ap mete l deyò. M pa sonje yon taktik k ap genyen, m ap mete l deyò paske se sa k ap mennen, se sa m wè. Alòske Richie, Richie varye, kòmsi Richie menm mache avèk le tan, m anvi di, e sa, m pa, tout moun gen gou. Sela di, m p ap di ke Arly pa gen talan, Arly se yon gwo bout tonton atis, men li pa antre nan kategori pou mwen menm, stil atis ke m renmen, stil atis, stil mizik ke m renmen antouka. Nan lis rapè sa w di a, si m ap mete nan lis sa, m renmen Baky nan premye pozisyon nan tout, sètadi ant Trouble, Wendyy, Baky, m ap pran Baky nan premye pozisyon, nan dezyèm pozisyon m panse m ap pran Wendyy, nan twazyèm Trouble. Rezon an senp, se menm sa m ap di an, Baky pou mwen nan 3 rapè sa yo, li ekri pi byen, li tèks li pi pwofon eksetera. Wendyy, m renmen Wendyy pa rapò a, an nou di, egzanplarite ou di mwens patikilarite pakou Wendyy, e s on moun ki chante tou, ou gen enpresyon li chante ak nanm li, sètadi, m panse nou te fon ti pale yon lè sou Wendyy deja nan kad Etanda, men s on moun ki kenbe yon orijinalite ki pwòp a li menm, e sa, m apresye sa tou lakay Wendyy. Trouble, mwens, e menm si, vwala, se pa ke m pa renmen Trouble, men si m ap yerachize, m yerachize konsa, Trouble fè de tèks dèfwa ke m renmen pa rapò a tèks trip a Trouble yo, m renmen yo, mizik trip yo, men nan kad atis sa yo nou di la, Trouble pa moun ke m t ap mete. Si nou rete nan rap, mwen menm, prensipal atis nan nouvèl jenerasyon ki enpe atire atansyon m, se King Street, ki fè, pou plizyè rezon, se ke l ap fè yon stil rap ki se drill, kote ke jeneralman, antouka an Ayiti, drill la fèt sitou tèks yo se de tèks vyolan, eksetera. Men w wè King Street rive fè yon melanj kote ke li pran, li kenbe ritmik lan, beat lan, beat drill la, tout pandan nan sou beat sa, l ap fè de tèks ki pa gen anyen pou wè avèk, an nou di, sa ke nou konnen drill pou yo, de tèks ap pa tankou, m kwè, m pa sonje non mizik sa, men l ap pale sou Bondye, èske ou gon plan pou mwen, eksetera, eksetera. Donk sa, pou mwen, li orijinal, li enteresan, e li on ti jan tou fè patikilarite l, ouvè orijinalite nan atis la, e sa yo atire m lakay atis jeneral. Gen moman nan lavi w santi w pou kò w. Chak grenn nan nou gon pwoblèm anndan l. M santi anndan m s on gwo kay ki vid, ranpli ak movèz espri anndan l. Emosyon fè pafwa m joure Kris, nève m anvi konnen sa ki plan l. Manman m mouri anndan legliz, èske se ou menm oubyen dyab ki pran l? M ap rele w soud oubyen w gen kas, èske w reyèl reponn mwen grimas. M tankou grenn pwason yo pran nan nas, èske se sa moun yo rele gras? Oh God! Alò, m gon atis ke m tande lontan, alò, m anvi di, gen plizyè moun la, deja, m sot site Dano la ke m panse ki s on dyaman ki poko fin afime l nèt, men m panse ki ta gen pou l eklate. Gen yon moun tankou Durkheim tou ke m panse ki ta sipoze tou, ki trè fò, m panse ki ta sipoze blow up. Nan konpa sitou, gen yon atis ke m te toujou konn tande, men m rete atantif a li yon ti jan tadivman, ki se Wid. Wid ke, franchman, pou mwen menm, se son talan pur, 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 ki poko, alò, ki trè koni, ke anpil moun konnen, men m panse lè w ap klase de moun ki konn chante, moun ki atis, li pa toujou reflèks pou w pral mete Wid, men m panse Wid, franchman, e Wid pa yon chantè konpa, kòmsi Wid se yon atis, se yon atis kote ke w ap tande Wid sou rap, Wid byen kadre ak stil la, w ap tande sou R&B, Wid kadre afwo, li kadre konpa, se menm bagay la. Donk, pou mwen, m se yon moun ki gou ak talan e ki poko, antouka, yo poko, li poko fin konfime l, antouka, milye a poko fin konfime l konsa, men pou mwen menm, se Li tèt chaje. Anpil, alò, si m ap pran tout stil, lè m di tout stil rap, konpa, konfondi, m renmen, e pa gen manti nan sa, bon, byen ke m pa vrèman pwodui ankò, men si w ap pale de rap, ou pa ka pa site Eud, se pa gen manti, pa gen deba sou Eud. Nan konpa, m renmen moun tankou Danola anpil, kòmsi se menm jan m t ap tande Wendy nan yon antretyen k ap di Danola ou poko bay espas pou l eksprime, men m panse Danola, franchman, bourak talan e m renmen l anpil. M renmen Phyllisia Ross anpil tou kòm atis, epi apre tout lòt medam yo. Monchè, ou poze yon kesyon la ki delika e ki petèt, antouka, fè resòti konpleksite ki gen nan kesyon sosyete nou an, nan rapò fanm avèk gason toujou, e paske jisteman sa pandan w di la, wi, m wè aktyalite a, m wè pozisyònman plizyè moun, moun ki pou, moun ki kont, antouka, kontwovès. Mwen menm, bon, mwen ti jan vle pran sijè a ak tout pensèt li, jis ke ka konstate sa ki souvan rive, antouka, notaman nan moun ki ap, kesyon nou di pwo-feminis, ou dimwens ki moun ki kont feminis, se ke gon tansyon ki fè ke ou gen enpresyon ke gen anpil moun nan sosyete a ki poko konprann esans lit, ou dimwens itilite lit, kòmsi pou diyite fanm anndan sosyete a. E gen moun ki konprann, keseswa, an nou di, moun k ap gade a, pa rapò a estrateji ki konn itilize pou denonse ansanm de bagay, ke moun konn pran se yon lit gason kont fanm, an reyalite, ki pa sa, e ki, yon lòt bò, se ke m panse, souvan moun ki pote lit sa yo, pa bon, m pa vle di souvan, men pito kèk fwa, gen anpil mank de kontekstyalizasyon, si m kapab di l konsa. Ki sa k vle di, se ke pa gen manti nan sa, e etid yo pwouve l atravè lemond ke gason on ti jan oprese fanm, pa on ti jan, oprese fanm sou plizyè plan, senbolik, ekonomik, eksetera. Sof ke nan chak sosyete yo, menm si pwoblèm yo toujou rete menm pwoblèm yo, men m pa panse ke yo toujou pran menm sans yo, e ki sa toujou mande yon travay, yon ti travay anplis, si m kapab di, lè n ap pran kad pwoblèm yo, se kontekstyalize yo pa rapò a sosyete an nou yo, yon sosyete notamman ki viv, ki fè eksperyans esklavaj, sètadi ki fè yon ansanm d'eksperyans twomatizan, si m kapab di l konsa, alafwa fanm, alafwa gason. Donk, li mande ke lit sa yo, lè n ap pale de yo tou, fòk ke nou pran an kont tout griy danaliz sa yo pou nou konprann kisa ki fè ke petèt gason nan sosyete an nou an, gen yon ansanm de remak tankou sa ke ki pase ak Mathieu a, kapab ant zanmi gason ka pale konsa, ke de bagay ke m panse tou ki rive ant zanmi fi, men bon. Donk, an vrè sa m vle di an, se ke tou de bò, gon travay de konpreyansyon ki dwe fèt plis pou konprann ke feminis lan pa yon lit kont gason, e li pa yon lit ki vle di ke gason pa ladan l tou. Yon gason gen dwa di l feminis ou dimwens tou goumen pou yon sosyete plis egalitè, antouka. Men, fòk ke tou de, an nou di, pwotagonis yo rive konprann sans lòt la e soufrans lòt la tou, si m kapab di l konsa. Alò, sa m vle di, pa egzanp, wi, m pale de kesyon sosyete ki konn esklavaj, sètadi yon sosyete pòskolonyal. Sa m vle di pa la, se nou menm, m pa panse ke, keseswa fi, keseswa gason nan sosyete nou an, eksperyans esklavaj la kite nou konsa, sètadi li kite nou avèk yon ansanm de sekèl ki fè nou sosyalize yon fason. Donk, li fè ke rapò sosyo de sèks yo tou, nou konprann yo yon fason, e li mande ke, kontrèman a yon fransè petèt ki ka, oudimwens sosyete fransèz la, si m ka di l konsa, ki gon fason ke yo viv rapò sosyo de sèks yo ki pa gen, ki pa t viv eksperyans sa, nou menm li mande ke fòk nou gade eksperyans sa tou pou nou konprann sa li fè tou nan rapò sosyo de sèks yo. E se sa k enteresan tou, m panse gen sa nan feminis, bon, medam feminis yo konn sa mye ke sou apwòch entèseksyonalite a, entèseksyonal la k ap eseye atikile alafwa griy jan lan ki klasik, men avèk ke se swa ras, ke se swa klas, e kas, tout sa yo, m ap eseye atikile tout sa ansanm pou konprann ke yon gason, tout gason pa menm gason, si m kapab di konsa. Yon gason blan pa yon gason nwa, vice versa, e ke dominasyon an tou, li fèt alafwa ant fanm ak fanm, gason sou fanm, fanm sou gason, etsetera, depandamman de yerachi, si m kapab di l konsa, e inegalite a, k ap montre w ki kote w plase, epi k ap di kiyès k ap fè. Konkrètman, kisa m vle di pa la, se ke m pa panse yon, klasikman, si w ap pran apwòch entèseksyonal la, avan tou, dominasyon soti don òm blan, ewopeyen notamman, m panse, e apre, w ap pral jwenn fanm blanch lan, apre ou pral jwenn gason nwa a, apre anba echèl la, ou pral jwenn medam rasize yo. Donk, otreman di, si w pran yon fanm, yon fanm nwa, non, pito yon gason nwa pa rapò yon fanm blanch, fanm blanch lan plis an pozisyon de siperyorite ke gason nwa a nan yerachi sa. Vice versa, yon gason nwa nan pozisyon siperyorite ke yon fanm nwa potansyèlman nan rapò sosyo yo jisteman. Men, li enpòtan ke alafwa ni fanm nwa a nou di, ni gason nwa a, se tou de se de moun k ap sibi dominasyon sistèm patriyakal la, antre gimè. Sa pa vle di paske w gason ke ou otomatikman gon iminite pa rapò a sistèm patriyakal la, byen okontrè, gon otè tankou Bell Hooks ki montre l trè byen, gon liv ki ase enteresan notamman sou gason, ki rele La volonté de changer, k ap eseye montre sistèm patriyakal la, li pa inikman fè fanm abi, ou di mwens se pa sèl fanm ki sibi maltretans, gason tou sibi maltretans anndan sistèm patriyakal la e ke li enpòtan ke alafwa feminis lan pran sa an kont e gason pran an kont tou ke se pa yon sistèm ki si avantaje pou yo menm. Sa m vle di pa la se ke lè n ap analize sitiyasyon sa yo, li enpòtan antouka pou ke nou konprann ke eksperyans ke yon moun k ap viv nan yon peyi k pa viv, kòm nou t ap pale de kesyon kolonizasyon, esklavajis, pa vle di esklavajis, pa vle di ke eksperyans sa, nou kapab konpare l avèk yon peyi, ou di mwens yon pèp ki viv menm eksperyans sa. Donk, fòk ke nou pran varyab sa yo an kont nan analiz ke n ap fè sou sijè sa yo, sou rapò sosyo de sèks yo. Donk, vwala. Alò, pou fanatik Etanda yo, m ap di yo kontinye swiv Le Prince avec Etanda, paske se yon bon travay, m panse ke ki kalitatif, e m panse avèk le tan k ap pofine de plis an plis. Donk, kontinye swiv Le Prince e kontinye swiv Etanda pou plis kontni.